Hello, hello mes amis, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm avèk Jezi. Jodi a la, sa se mwen menm ki pote yon tretman pou nou menm medam yo. Nou konnen cheve nou toujou bezwen tretman. Si ou bezwen cheve ou long, ou bezwen cheve a rete an sante, ou kapab ba li tretman. Ok, paske m konnen depi se fi, fi toujou renmen lè cheve yo long. Ebyen, sa se mwen menm ki pral prepare yon tretman pou cheve m, mes amours. M fèk retire alonj nan cheve m, epi m ap prepare yon tretman pou cheve m. Pou m prepare tretman sa, kisa m bezwen? M annik pran sèlman 2 engredyan ki se lay avèk fèy sa. Nou konnen fèy sa isit yo rele l rosemary, ok? Se li menm, li pa difisil pou jwenn, ok? Kote lè w ale nan makèt, kote yo vann espas bagay legim yo, ok? Fèy yo, nou kapab jwenn li la, li pa difisil. Ok, la nou kapab wè la, mwen te lave li depi yè swa paske mwen pa sipoze sèvi avè li pandan l gen dlo, ok? Konnen, lè w ap fè tretman sa yo, mes amours, ou pa ka fè li avèk dlo pou l pa gate. Ok, sa se lay la, mwen byen seche. Lè m fin lave lay la, mwen byen seche li jis pou l pa genyen dlo ladan li, mes amours. Kounye a la, kisa m ap fè? Mwen prale koupe li an peti mòso. Epi sa se yon bokal mwen genyen pou m kapab mete tout sa yo ke m pral mete la. W ap itilize yon bokal. Alò m pa konnen ki bokal ou menm w ap gen, mwen menm mwen gen sa pou m kapab mete l ladan l. Ok, mes amours, la mwen fin koupe li piti epi mwen ajoute li anndan bokal la. What are you doing? Hey, Mom. Hey, Shoo, what are you doing? Shoo Shoo. Ok, kounye a la m fin mete l anndan bokal la, epi sa, m ap rache li ti piti. Ou kapab mete l avèk bwa si ou vle. Ok. M ap rache li piti. Ouch! Let's go again. Yes. Hey, do like this. Hey, let's go like that. Okay, okay. Ok, mes amours, la mwen fini mete lay la ansanm avèk lòt fèy la. Kounye a la, kisa m pral fè? M pral ajoute yon lwil. Ou kapab mete lwil ou vle. Sof ke ou pa ka mete lwil maskriti, ok? Ou kapab mete lwil oliv oubyen lwil kokoye, ok? Kounye a la, mwen menm, mwen genyen lwil kokoye a la, m ap ajoute lwil kokoye a ladan l. Ok, mes amours. Kounye a la, mwen fin ba li la, kounye a mwen pral bouche l. Ok, mwen pral bouche li, mwen pral mete li de kote. Si ou gen lòt fèy, lòt poud origan, ou kapab mete ladan tou. Ok, kounye a mwen pral bouche li, mwen pral mete li de kote pou li kapab fè 7 jou avan ke mwen sèvi ladan li. Ok. Hey, mommy. Ok, mes amours, la mwen te kite lwil la fè 7 jou, ok? Nou kapab wè la, li fin fè 7 jou e ke kounye a la, mwen pran sa pou mwen kapab koule l. Si ou vle, ou kapab pase li nan yon ti dlo, ou mete yon ti dlo cho ki, epi ou mete li ladan. Kounye a la, sa m pral fè, mwen pral koule l. Ou menm ki bezwen, ki renmen cheve long, paske m konnen fi renmen cheve long, ou kapab fè tretman sa yo. Tretman sa yo ap vrèman ede w, ok? Epi lè ou fin prepare l konsa, ou pral mete li, chak lè w ap penyen, ou kapab mete li nan tras cheve w, ok? Nan tras cheve a, l ap vrèman, vrèman, vrèman ede w. Ban m montre nou, mezanmi, kòman ke li vin sòti. Sa ap vrèman ede w, mezanmi. L ap vrèman ede w. Nou kapab wè jan li ye la. Ou kapab sèvi avèk lwil ou vle, ok? Nou kapab wè. Kounye a la, mwen fin koule l. W ap bezwen ti bagay fen konsa. Si ou vle blende l tou, ou kapab blende l pou l kapab pi fen ke sa. Men m te vle mete l konsa, ok, pa pwoblèm. Ok, kounye a la, m pral mete li nan yon resipyan chak lè mwen bezwen grese cheve m, m ap mete l. Ok? Fè tretman cheve sa, mezanmi, l ap vrèman ede nou. Ok? L ap vrèman, vrèman ede nou avèk cheve nou. Ou menm cheve ou kout, ou menm ou wè bò tèt ou ap manje, l ap ede w. Ok, mezanmi. Ebyen, se videyo sa kote ke te pote pou nou, swete ke ou te renmen. N ap rankontre nan yon lòt videyo ankò. Bizou, an pwochèn videyo.